Ki rezon ki koz anpil Ayisyen deside kite Chili? Se yon kesyon anpil moun poze, anpil moun reponn, gen moun ki di se pwoblèm kay, gen moun ki di se pwoblèm travay, gen moun ki di se pwoblèm rasis, e gen moun ki di tou se pwoblèm bil. Donk, nou menm, jodi an nou pral eksplike w, nou pral ba w vrè rezon prensipal ki koz anpil Ayisyen deside kite Chili, e le pli souvan lè yo kite Chili konsa, nan peyi kote y ale a, se pa yon peyi ki mye ke Chili an reyalite, men yo oblije fè l paske pou yo menm se mye. Jeneralman, sa ki alabaz de tout bòn vi, tout bèl vi, li rele travay. Ankò menm plis pou nou menm ki imigran, donk nou gen egzijans e obligasyon pou ke n travay pou n kapab rive peye bil, jere yon pakèt lòt bagay, manje, taks, eksetera. Sa k pase, nan epòk prezidan Michelle Bachelet, li te ofri Ayisyen opòtinite pou yo te kapab travay a sèlman paspò ki nan men yo. Donk, se te vrèman bon. Men sa k vin pase, a la montée du président Sébastien Piñera, ki vin chanje sistèm nan kounye a, ki vin oblije avèk tout imigran pou yo travay, fòk yo genyen rezidans nan men yo, kèlkeswa definitiv oubyen tanporè. Pwoblèm nan vin jenere, se ke, daprè lwa chilyèn nan, pou w gen rezidans, fòk w ap travay, fòk ou gen yon kontra, fòk enpozisyon w ap peye. Ebyen, jisteman, se te epòk ke anpil Ayisyen t ap debake an Chili, pa pil, pa pakèt. Donk, moun sa yo, yo pa t jwenn chans pou ke yo te kab rive gen yon kontra travay oswa gen yon rezidans tanporè nan men yo pou yo te kapab aksede avèk yon seri de lòt opòtinite. Ebyen, sa k vin pase, anpil moun, tout moun sa yo vin rete san travay paske sitiyasyon an vin konplike, sistèm nan chanje, donk moun yo pa ka travay. Ebyen, lè prezidan an vin ap analize dosye an, li vin lanse yon sistèm de regilarizasyon pou tout moun, kèlkeswa imigran ou te ye an, kèlkeswa nasyon w, li te lanse sistèm regilarizasyon an. Donk, pwoblèm nan pa t fini, tout moun vin gen yon ti papye nan men yo pou 1 an. Ebyen, aprè 1 an an, moun sa yo yo menm, yo vin ilegal. Lè m di yo vin ilegal, se ke yo pa jwenn travay pou ke yo renouvle ti papye ki nan men yo a. Ebyen, lè dat papye an fini, Leta egzije w pou ke w renouvle l. E si w pa renouvle l, w ap peye kontravansyon. Donk, moun yo vi ke yo pa t ap travay, yo pa jwenn kòb pou peye kontravansyon, ebyen, yo vin wè ke de jou an jou, sitiyasyon an ap konplike pou yo, yo oblije, yo di, mwen menm, mwen m p ap rete. Multa ap monte sou yo, sa ke nou di kontravansyon an. E yon fwa ke yo ba w yon dat pou peye l, ou pa peye l, yo double l, oswa yo ogmante l. Lè moun yo vin analize se konsa, pou travay, fòk ou gen rezidans, pou gen rezidans, fòk w ap travay, ebyen sitiyasyon an vin vrèman konplike, moun yo pa gen lechwa, yo oblije, yo di, ban m chanje opsyon. E konsa tou gen moun ki kite pou rezon pèsonèl paske gen moun ki gen rezidans ki kite, men se moun ki petèt ap fè lòt opsyon chwazi Etazini oubyen Kanada, Lafrans, etc. Donk, pa gen lòt rezon ki alabaz de tou, se sèlman papye paske yon fwa ke ou gen papye nan men w, ou gen rezidans ou, w ap travay, donk li vrèman fò e difisil pou ke w touche salè minimòm. Alò ke li pa enposib ditou, men li fò e difisil pou gason, espesyalman ou gason w ap travay pou touche salè minimòm. Donk, yon fwa ke w p ap touche salè minimòm, m panse ke ou pa gen pou viv an reyalite nan vi ke w ta swete viv lan, men ou gen pou jere mizè w antan ke imigran. Donk, sa ki alabaz de tout pwoblèm ke Ayisyen ap pase nan Chili, de tout sitiyasyon ki koz anpil Ayisyen kite Chili, li pa lòt ke pwoblèm rezidans. Donk, se te yon plezi pou ke m te ban nou ti enfòmasyon sa a de kesyon rezidans e moun k ap kite Chili, pwoblèm nan espesyalman. Donk, pa bliye, si w potko fè l, abòne avèk chanèl la si w renmen videyo an. Paske m gen 2 moun, gen 3 moun ki li videyo a deja, men ki pa pataje l, ki pa abòne, ki pa like. Men m kwè ke ou menm ou pa nan yo. Se sa m kwè.